patwon. M ap chanje w anpil wi, patwon. Non, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. M ap jere w, ou konnen kòman bagay yo ye, m ap jere w, m p ap janm kite w. Ben oke, patwon, pa gen pwoblèm, kòm e nan wout mwen te vin mete w, m ap ba w valiz la. Pa gen pwoblèm. E m ap toujou rele w. Epi nenpòt sa k genyen, ou di m. Ou tande? Epi m ap jere w. Ou konnen e avè m ou annafè, epi m ap toujou jere w. Enben oke, patwon. Enben, pa gen pwoblèm. Tout sou. Enben oke. Veye chen an pou mwen, bay chen an manje, tout bagay. Ou tande sa m di w la? Oke, tout bagay, tout bagay. Dakò, pa gen pwoblèm. M ap jere w. Mesye, travay la fè m fatige. Epi, m pa tande moun Ayiti yo menm non, men. M te di Kalo rele m. Mesye, ban m di sa la, ban m ba misye yon bri mwen. M te di misye rele m. Malgre m fatige la. Travay, tout travay sou kont ou. Patwon an pa la. Fò m rele misye. Ay. Oh, patwon. Patwon, wi. Alo, alo. Alo. Alo, patwon. Oh, sa k pase? Ah, patwon, nou la wi. M pa tande w menm non. M di w nenpòt sa k genyen pou ban m bri, m pa janm tande w menm, sa genyen pa gen anyen? Ah, patwon, m gen nouvèl pou ou. Gen move nouvèl, move nouvèl nan kay la wi. Oh, epi bon, gen nouvèl epi w pa rele m, sa k pase? Di m non, sa k genyen? Ah wi, patwon, pèl mwen kase wi. Oh, mesye, sa ou di m ki nouvèl la? Ou konnen afè pèl la, m ap jere sa, m ap jere sa. Men sa k pase menm? Wi patwon, se pandan m t ap antere chen an epi pèl la tou kase. Oh! Ou t ap antere chen an, chen an te mouri? Sa k pase? Wi patwon, li te tonbe nan pisin nan. Oh oh! Bon chen an konn naje? Non, lè chen an te tonbe nan pisin nan, pisin nan pa t gen dlo. Kòman sa? Sa k pase? Sa k te genyen nan pisin nan pa t gen dlo a? M te pran dlo a pou m te etenn dife k t ap limen nan kay la. Kay la te pran dife, kay mwen an, sa k pase? Wi patwon. Oh oh! Non, tande, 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 tande. Non, ok, ou mèt pale, ou mèt pale. Di m non, oh, kay pa m nan k pran dife, sa k te genyen? Ah, wi patwon, tout sourit, tout sourit. Ah, wi, kay la te pran dife. Sa k fè l pran dife, se... Patwon, ou di m mèt pale? Bon, wi, ou mèt pale, ou mèt pale, paske m pa ka konprann. Kay mwen ou di m ki pran dife, oh, fò w esplike m sa k pase. Wi patwon, e pandan lè antèman manman w lan. Ki bagay? Te gen yon balèn ki te tonbe sou nap la epi kay la tou pran dife. Manman m ou di bon m pa t pati kite manman m malad, gad on koze. Wi patwon. Mezanmi! Bon tout bagay sa yo pase epi anba la, ou bon m di w ban m bri, ou pa janm rele m bon si m pa t rele w la m pa t ap konn anyen. Patwon pa poze m kesyon. Mezanmi gad on koze, chen an tonbe nan pisin, pisin pa t gen dlo, kounye a menm tande m, bon sa manman m te gen menm, m pa t pati kite l malad, sa l te genyen? Bon, e pandan l te vin bare madanm ou avèk gran frè w la, ou wè l di tou pran kriz kadyak pran l epi li mouri. Mezanmi! Ebyen, gad valè koze k te gen la epi, Kalo ou pa janm rele m pou di m anyen, m di w pou ban m nouvèl ou pa janm di m anyen. Ebyen genlè nan tout bagay sa yo, m genlè pa gen anyen, on bòn nouvèl menm non, pa gen anyen k pozitif non. Gen pozitif patwon. Sa k pase? On sèl bagay ki pozitif patwon. Se tès sida w te kite m al pran rezilta pou ou a. E li k pozitif.